Se jis ce genre d'activité. Se sa li ap sa nonm ou. E foto sa, sa w ap di nan sa? Nan tout jounal, nou ka wè li te pote plent e ou sot prezante devan lajistis pou bat ou te bat li. Se jis yon ti diskisyon m te gen avèk madanm mwen, tout bagay oke kounye a. Men li akize ou te bat li. M di w se jis yon ti diskisyon m te gen avèk madanm mwen, tankou tout koup, ou konprann, ti fache, ti joure, ti pale, ou konprann, tout bagay oke kounye a. Non w site nan dosye koripsyon, ou akize de detounman gwo lajan. Pèsekisyon politik. Gen anpil lajan ou fè yo pa ka jistifye kòman ou fè yo. Pèsekisyon politik. Yo akize ou de vyòl, de sekestrasyon. E se sa l y ap sal non m, ou konprann, e y ap sal pèsonalite m. Tout mak sa yo ki sou li a, tout figi l anfle. An, se pandan n t ap pale, epi m wè gon marengwen ki pral mòde l, epi m di, Cheri! Kounye a marengwen an tande sa, marengwen an bat zèl li, pip, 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 kounye a van zèl marengwen an vin pouse l, li woule, li tonbe nan eskalye a. Se pa yon sèl moun ki akize w. Gen prèv ki ase klè pou montre ou fè sa. Legliz se yon antite moral ki la pou garanti moralite nan yon sosyete, se yon atak kont legliz. E foto sa, sa w ap di nan sa? M pa konn moun konsa. Men ou nan foto avè zam, tout bagay. Photoshop politik. E videyo sa? Videoshop politik. Chaje foto ki montre tout fòm men w rete sou figi l, sou kò l. Se marengwen an sa? Tout bagay oke ant mwen menm avèk madanm mwen. Koze madanm a mouche se sou kabann sa regle. Moun pa foure bouch nan koze madanm a mouche. And it's nice to see mon madanm. Fidèl ou, ansyen fidèl ou, yo gen menm istwa yo. E dyab la fache paske n ap sove dèzam. Enben, kisa l fè? Li atake imaj legliz, l ap sal imaj legliz, l ap sal pèsonalite m. Labib te di sa, o dènye jou yo gen pou yo pèsekite legliz. Se pou nou soti, pran lari, manifeste pou pastè nou an, e, non, dezole, manifeste pou Bondye nou an. Bravo bèl bebe, bravo mon amour, bravo chéri, bravo. Ou nan foutbòl tou? Ya, m renmen ti foutbòl mwen tou wi. Sanble e pa sèl foutbòl ou renmen non. Ou vle mete m nan ti soulye m? Bon, se foutbòl. M vle mete w nan ti kanpon w. Ankèt yo montre w gen plizyè kont aletranje. Kont? Non, ki kont? Kont? Wi, wi, kont an bank. An, enben, sa m di w wi, anpil moun gen kont avè m, menm aletranje m gen kont. M gen ènmi politik. Pèsekisyon politik. Ou vle anbarase m? Se ou k ap anbarase medam yo. J'embarrasse les filles, j'embarrasse pas les filles. J'embarque pas dans ce genre d'activité. Enben nan dosye sa a. Mwen di w deja, tout sa yo se divèsyon politik, mwen gen de ènmi politik, sa se pèsekisyon politik, y ap sal imaj mwen politikman. J'embarque pas dans ce genre d'activité. J'embarque pas dans ce genre d'activité.